Mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl lan pou premye fwa. Si w poko abòne, abòne kounya la m ap tann ou. Ou fè sa deja? Mèsi. Mèsi pou love nou, mèsi pou comment yo. Bon, avan tou, mwen sorry a tout fanatik mwen yo, a tout moun ki ap gade videyo m yo, tout abòne m yo, nouvo abòne, ansyen abòne. I'm sorry guys. Kòm ou kapab wè li fè prèske 1 an depi m pa poste yon videyo sou YouTube channel mwen. Pa prèske 1 an, plis ke 1 an depi m pa poste yon videyo sou YouTube channel lan. M konnen sa, m gen moun ki ekri m sou Facebook, m gen moun ki ekri m sou Instagram, gen moun ki DM mwen, moun ki konn nimewo telefòn mwen, se tout jounen y ap mande Cher kote ou ye, ou lage nou. Timoun mwen tounen ankò and I'm sorry, I keep apologizing paske nou gen rezon, nou gen rezon. And mèsi a tout moun ki rete fidèl yo ki pa t janm dezabòne paske ou konnen ou ka unsubscribe, so like don't do it. Anyways, mèsi guys. Pwoblèm ki se poze, e pa pwoblèm ki se poze. Bon. Sa k pase se ke m gen anpil travay m ap fè. M te wè 2020 sa a, m p ap ba w manti, se pou tout moun, majorite moun an reyalite, se li vrèman stresan, vrèman stresan nan tout sans. M pa t vrèman santi kò m bon, m pa t vrèman santi m bon mantalman, fizikman, pou m ta poste videyo. M pa kapab, tankou lè w wè m strese anpil, m pa vrèman ka mete yon kè kontan. Menm si a eseye, w ap ka wè nan vizaj mwen m strese, you know. So, m te gen anpil bagay m ap travay sou yo ki strese m, gen anpil pwojè m ap travay sou yo. Ey, bagay pozitif wi, bon bagay, bon bagay ke nou pral kontan, m pral fè kè nou kontan, malgre m poko ka di nou egzakteman kisa li ye toujou, ki pran 1 an, o plis ke 1 an nan men m nan. Men m konnen kè n ap kontan paske m fè travay m ap fè an se travay k ap pral ede anpil nan nou nan fanatik mwen yo ke m konnen gen anpil moun ki konn ap ekri m ap mande m advice, gen konn ap ekri m ap mande ban m yon ti detay, yon ti tip, yon ti kal tou piti. Gen moun ki konn ap ekri m ki ap mande Cher kisa w fè nan cheve w, èske se cheve natirèl ou? Wi, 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 se cheve natirèl mwen. Anyways, bon m pa men stop li la. M pa men stop tèt mwen konplètman. So, m gen de pwojè m ap travay sou yo. Youn se pou cheve, pou ede moun ki gen cheve k ap kase, moun ki gen cheve ke po tèt yo manje, pou, anyways, tout moun ki bezwen tretman kapab ede yo pou cheve yo, pou pouse cheve yo. M pa bezwen pale de li kounya la, se pa sa m te vle vin pale de li. M te vle, m pa vle vin pale egzakteman de li aktyèlman la, but se youn nan pwojè ke m ap travay sou li. Epi, m t ap plede vwayaje, monte desann, ale Santo Domingo, m gen plizyè lòt ti pwojè m ap travay sou yo tou, Santo Domingo. So, n ap pral konnen trè, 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 trè byento kisa yo ye. Lè m pale de trè byento, m pa pral di nan yon semèn ou 2 semèn non, à vrai dire. Still pa yon ti tan toujou. An nou di kòmansman 2022 an. Kòmansman 2022 an, gras a Dye, tout bagay ap soti klè e n ap konnen egzakteman kisa ki pran tout tan m. Bon, nan videyo sa a, m ap wè si m ap pran yon ti bout nan videyo tou piti, nan bagay m ap travay sou yo, m fè monte desann Santo Domingo an. M ap mete yon ti kal videyo pou nou, pou nou ka wè. Petèt nou ka gen yon ide, m pa pral di pou nou kapab wè non, petèt nou ka gen yon ide de nan kisa, de kisa mwen t ap travay sou li e kisa k pran tout tan m konsa. So, anyways. Beautiful morning. Bonjour, bonjour. This is so beautiful. Ok. El baño, ¿cómo? Son habitación. Muy linda. Is it a view, Naomi? Naomi lo okay. Wow. That's a two bed. So, apre 1 an, prèske 1 an edmi, videyo sa pa pral long, pour dire la vérité. Videyo sa pa pral long, m te jis vle vin salye nou, fè nou konnen ke mwen pa lage nou, mwen pa bliye nou, mwen sonje nou, e mwen toujou la. I'm back! I'm back, kon di moun yo. So, kisa nou ap atann pou nou pale de li fwa sa a? Je konnen dèfwa mwen renmen pote ti konsèy pou nou, ti konsèy nan relasyon, ti konsèy nan confidence, and ti konsèy nan des choses ke, kisa nou vle egzakteman pou m pote pou nou fwa sa a nan lòt videyo an? Kòmante, fè m konnen kisa egzakteman ou vle pou pale de li. Abòne, ok?